repetisyon, ou konprann, oubyen, e menm jan m te ka di w, nenpòt jèn ti gason ta jwenn Nicki Minaj la, nenpòt jèn ti ayisyen, pitit, se yon fyète pou yo ta plimen Nicki Minaj. Ou konprann? Se yon glwa. So, pou mwen menm, ou se yon gason ki respekte fi, paske ou pa vrèman pale lèd de Dada, ou jis pale de sa w t ap andire, de kisa relasyon w te baze, e sa k fè w pa nan relasyon ankò. So, sa ap yon leson pou Dada, next relasyon l pral genyen. Sa ap yon leson tou pou anpil jèn ki nan modèl relasyon sa yo sou rezo sosyo a la k ap swiv live sa. Ok, gen de seri de relasyon mezanmi nou ka gon mwen menm, m pa bezwen yon nèg ki pa gen anyen menm pou m al fè relasyon avè w. Vrèman mari m ap travay, l ap touche nòmalman. Li se yon moun dèfwa e mwen k konn di l pran jou off paske m bezwen pou m al tèl kote avè l oubyen m bezwen pou nou vwayaje sesi sela oubyen m bezwen pou l ret nan kay la. M anvi wè l, m pa vle l al travay. Men, depi wè w pral pran yon moun, e sa k fè ti mesye ayisyen yo, m pa bezwen yo pou m fè bon relasyon. Paske yo pa gen yon goud timoun, yo pa gen anyen yo ka ofri m ke de kout kòk, ke lanmou, souse tete m, ban m zonyon, ban m ti bèf mwen, souse zòtèy pye m. Yo pa gen anyen yo ka ofri w. Ki jenn gason Sendomeng la k ka ofri m yon bagay serye apa de plimen? Non, ki jenn gason Ayiti k ka ofri m yon bagay apa de plimen? Espesyalman pou vi pa m nan, ki pa menm yon vi ki vrèman legal, yon vi ke moun yo asepte pou y afiche. So, e sa k fè mwen menm, lè m jwenn yon moun, mwen toujou s on bouzen m ye, se pyès n ap fè. Si w byen jere m, la m ka vin kreye yon amitye ansanm avè w, nou ka konekte. Men m pa nan zen relasyon, m pral fè jalouzi, sesi sela, se lòt bò. M pa gen tan pou jan de bagay sa. So sa s on leson, pou mwen menm s on leson li ye. E jan w prezante, m te ka di, pati pa w la bay pèp la, se, ou fè yon bon djòb. E whatever fi w pral pran, l ap konprann nan sitiyasyon w te ye, e kwè m si w vle, ou se yonn nan moun relasyon kraze, nenpòt lòt fi ap vle al nan relasyon avè w paske w pa vin la pou denigre Dada menm menm menm. Ban m fè yon koreksyon, ban m fè yon koreksyon Mendel. M pa di ke m pa t ap travay. Bon mwen gen konpayi truck Mendel. Mwen te kanpe. Non men li te òdone w pou pa al travay paske l pa vle mari l travay. Paske mwen sezi lè w moutre l ou touche 600 konbyen dola, e fò ta di s on derespektan pou mari l ap touche 600 konbyen dola. Men s on travay li ye. Non. A lepòk m pa t al travay. Se yon kòb li te ban mwen, m t al bwè Fort Lauderdale, epi lè m tounen m antre avèk rès monnen an lan pòch mwen. Epi lè l mande m kote m jwenn kòb sa, mwen di l, a, se yon semèn, se yon jou oswa 2 jou travay m te al mete. Epi li menm li believe ladan l, epi li lan, men dèfwa li pa renmen pale avè m e kèk bagay, li plis renmen voye voice, li di se nan voice yo l pran plezi, ou konprann? Sa li ye. Ou pa vrèman pale nan telefòn, ou se yon moun tou ki, e sa k fè w jwenn anpil prèv. Yeah, men kòman l ye? Men kòman l ye? Genlè lè l nan travay bò kot zanmi fi l yo, li bezwen moutre men kòman li trete mari l. Oh, kounya m Èske w konprann? Sa vle di, li renmen voye voice lè l nan travay bò kot zanmi fi l yo. E kòmsi se yon bagay m gen dwa pale avè w la maten an, epi lè l al travay, li voye voice sou menm sijè ankò ban mwen. Sou menm sijè a pou ka reponn, paske m gentan konn ki repons ou pral bay pou l pase voice la pou tout moun tande. Yes. Sa vle di, mwen te vin kanpe truck mwen pou m te al Sendomeng. Se lan menm moman an ke m di w ke m rankontre ansanm avè l. Sa vle di, mwen gen pwòp truck mwen. Imajine w, mwen gen yon truck a tout trailer 53 pye. Kòm Dada te di tout moun ke se ti pyès mwen te genyen, pandansetan Dada li menm li konnen ke mwen te yon sitwayen ameriken. Dada ap moute anlè a. Dada ap moute la. Paske mwen menm mwen pa pral di. Men si l gen kran. Dènyeman l te lan live li te moutre moun yon paspò. Mwen menm mwen gen kran mwen ouvè pa m nan. Tout moun wè vizaj mwen. Yeah, sa se ou. Ok. Si l gen kran li menm e pou l moute live la li menm, pou l vin ouvè yon paspò konsa li menm pou tout moun wè vizaj li. Epi that's it. Jan w pale a la, paske sonje m son manbo, hey! Jan w pale a la, Dada genlè poko fin kòrèk. Sa vle di, m ap moutre tout moun ke men kote Dada nan manti. Depi l vle moute. Talè, talè pa melanje bagay la nan menm pou pa gentan fè m bliye sa m t ap di a. Èske si m vle ale pi lwen, depans sa yo, èske gen yon lòt bagay ki dèyè tèt Dada, petèt ou pa t okouran ou menm? Non. Ou pa vrèman konnen. Te ka gen yon bagay ki dèyè tèt li m pa t okouran. Tout sa ka ladan l. Paske si Dada pa ka bay yon prèv, Li vrèman 100% sur et certain paske travay Etazini pa vle di w vin kòrèk. Gen kat travay, gen TPS, gen sesi, gen sela. So, èske depans sa yo se sèlman Olivia Idamant foli nonm nan? Oubyen èske depans sa yo se Olivia Idamant foli nonm aprè sa pou l vin gon yon maryaj k antre, and then aprè sa pou l di cheri, men ki sesi, ki sela, se lòt bò, pa la manteca Auguste di vene Mari Santa Maria e kele fre, baton chokola, medam men yo, api you yi, toutoutou marenn pèmanant lan manje cheri. Ban m di w, depi kòmansman zen an, m te di tout moun ke mwen menm mwen se yon djètlemenn, m pa pral denigre li. Gen bagay m pa pral di sou li. Jiska prezan mwen pa janm di anyen mal de li. Mwen kite l di. Men gen bagay mwen menm mwen pap di anndan relasyon an. Youn nan bagay ki te genyen nan anndan relasyon ki koz mwen te kraze kite relasyon an, li maledve anpil. Li maledve anpil, anpil, anpil. Oh, fanm maledve byè cho, ji papay. Bwè l, bwè l rapid pou l pa tounen nan Defen grann mwen, defen grann mwen toujou di m, pito w pran yon fanm ki bouzen olye w pran yon fanm ki maledve. Sa se sur. Ok. Li son moun ki maledve. Mwen pa gen pwoblèm lap moute live la. Li te mache di tout moun se tps mwen te genyen. Paske depi o kòmansman li te konn stati mwen anndan peyi a. Men mwen menm mwen pap di anyen de li. Mendel voye demann pou li. Paske ou menm ou pa menm jan avèl ok. Non. Dada sou la voye demann, yo jis A yon sèl kondisyon Mendel. Oh, ke l pa di anyen. Non, ou gentan bay kondisyon an, ou gentan bay kondisyon an. Dada voye ti flòt ap voye ap kondisyon an nan men w. Li pap voye l ankò. Sa tande pou pale de mesye a konsa, kreyòl pale, zèz mwen yo, kreyòl pale, kreyòl konprann. A kondisyon men sa pou l fè. Li pa bezwen esplike nou anyen, nou gran timoun. Dada voye demand voye ti flè. Dada si ou la ou mèt ale. Dada si ou la ou mèt ale. Si ou pa genyen paspò a ou mèt ale. Dada si ou la ou mèt ale. Si ou pa genyen grenn kat la ou mèt ale. Dada si ou la ou mèt ale. Si w pa ka bay pwen paw la ou mèt ale. Dada si w la ou mèt ale. Ou kwè l t ap voye ti flè? Kote l gentan fè la?